Bon, ban m di w, m pral montre w yon dènye teknoloji ladan mouss la. Maten an, lè m leve, bis la k bwose dan l. Bis la gen dan, mèt la. Bis la gen dan. Bis la poko ay bwose dan l. Bis la poko ay kenbe kiyè li manje. Bis sa gen bouch. Sa mèt la ap di la, e? Ki mirak chèf? Ou resi fin bonè nan leson an jodi a? Depi sa ou pa t pase nan bòz lan? For what? Hey! M pote yon bòn nouvèl pou ou jodi a mèt la. Bòn nouvèl? Enben pale ak mèt la non monchè. Gwo bis mwen an mèt la. Bis gri a. Yè swa m sot New York sou li. Bis gri? Ou gen bis? Ah, enben kite m di w. Ou wè bis sa mèt la? Se sèl mwen ki gen bis sa menm nan mond lan menm. Nan mond lan, se sèl elèv ou ki gen bis sa. Byen de sa, sèl li ki gen bis sa mèt la. Yè swa m sot New York sou bis la. Ban m eksplike w. Bis sa gon dènye teknoloji ladan l mèt la. Kòmsi se yon bis, lè w moute, ou nik moute bis la, ou di men ki kote ou prale. Ou prale Miami, ou moute bis la, gade w gade w wè w Miami. Gade w gade w wè w Miami. Ou prale New York, ou nik moute bis la, ou di bis la New York. Epi w wè New York. Men New York, pa vle kòmanse goumen ak foul la. Non, non, nou pa bezwen sa. Moute chita epi gade w gade w wè w New York. Gwo bis gri nan monchè. Ah, sa mèt la ap di la. Bon, ban m di w, m pral montre w yon dènye teknoloji ladan bis la. Maten an, lè m leve, bis la k bwose dan l. Bis la gen dan, mèt la. Bis la gen dan. Bis la poko ay bwose dan l. Bis la poko ay kenbe kiyè li manje. Bis sa gen bouch. Sa mèt la ap di la, e se menm ki gen menm bis la. Men mèt la ap pale de dyaman. Li plis kon dyaman monchè. Ou pa sonje mizik, kòman w rele la te fè la? Se pa mizik Jenny Queen te fè a? Natacha te fè l. Rihanna te fè a. Ah, Rihanna. Diamond. E pou bis la li te fè Diamond la wi. Pou bis la. Ah, pou bis la mèt la. Ou gen bis. Mèt la, ban m di w. Mwen se elèv ou, ou se mèt mwen. M p ap kite w la. Sa vle di ou mèt ranje w la, di m ki peyi ou prale, epi rapid nou fò moute sou bis la, rapid lè w gade w wè nan peyi a. Se la nou nan mizè sa, e sa k fè m tounen vin chèche w. M pa t ap tounen non, bon m di w yè swa m al New York monchè. Yè swa m al New York sou bis la. Ki peyi ou ta renmen vizite mèt la? M pa gen malèt la, fò m ta gentan pran yon ti ladan l pou tounen. M pa prale san malèt. Non, monchè, ou pa bezwen pran tan pran kòmsi w nan fè malèt. Non, ou jwenn yon opòtinite pou sot Ayiti chè. Pa pran rad, monchè, ou pa bezwen pran rad bon san paspò, san viza. L ap mete w kote w prale a. San paspò, san viza, kote w prale. Ki peyi ou ta renmen vizite, jis di m ki peyi. Enben, peyi m ta renmen ale. Ou konnen rèv a tout Ayisyen se vizite Etazini, monchè. Men ou se Jamayik pou ale. Ou konnen la ki fè la. Ti bòs la, sa w renmen. Ah, monchè, Jamayik pou ale, monchè. E la w ap jwenn ti rasin nan. Tande, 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 tande. Enben, ok, pa gen danje. Ou mèt rete tann mwen la, m al chèche bis la. Ou al chèche bis la? Pou m vin ateri pou ou. Enben, ok. Gwo bis mèt la. Hey, lè m gen bis. Hey, New York. New York. Sèl bagay. Bon, m al chèche bis la. Men bis la mèt la, mete l kote a. No, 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 no.